Pa bliye nou sou Koupe Sa Promo. Jodi a la nou vin kouvri travay sa, jenès yo met tèt yo ansanm pou yo kòmanse netwayaj sa jodi a la. Nou pral poze jèn yo kèk kesyon pou nou konnen si se sèl zòn nan yo gen plan netwaye oubyen se tout vil la nèt y ap pase netwaye. Avanse. E, a gen la, a gen la. K ap fèt, m wè bèl travay k ap fèt, bèl netwayaj. E m kontan sa menm. E, èske w gen yon mesaj ou t ap voye pou moun k ap gade si bèl travay sa? Bon, mesaj m gen pou m voye ansanm avèk tout moun k ap gade nou la. Bon, sa m gen pou m di, nou menm yon pati de jèn nan Fremon 1 ki twouve nan Kalfou Jimo, nou pran larelèv pou nou fè yon si bèl pwòpte, paske se la ke moun yo soti ansanm avèk tout fatra, yo vin jete l nan zòn nou an. Nou menm, sa nou gen pou nou fè pase, n ap di moun yo, silvouplè, evite vin jete fatra la, paske li pa bon pou nou menm tou, pou sante nou, epi tou pou evite de maladi. Paske lè w soti ansanm avèk fatra nan bouk la ou vin jete l la, li pa bon ni pou vizaj mwen k ap vini demen, ni pou pitit mwen tou. Ou aprann non, fò nou kite la pwòp, fò nou toujou gade la pwòp. Kite fatra kote nou jwenn li an. Bon, prefere ke nou jete fatra sou laplas la, paske yo peye majistra pou sa, pou majistra konnen sa pou l fè ansanm avèk fatra yo. Nou pa ka vin jete l yon kote ke nou pa gen chèf, se nou menm ki mèt tèt nou, tankou Fremon 1, n ap mande senpleman sekirite lapolis pou tout pafwa lè yon moun chwazi vin jete fatra la soti avè l nan bouk, si nou ta pran yon desizyon kontre moun sa pou lapolis ta sipòte nou tou nan fason pa l. Èske se pa yon kòb ki tonbe? Èske se pa yon lajan ki tonbe nan men nou ki fè n ap netwaye la? Di m non, èske se pa yon kòb ki tonbe nan men nou? Non, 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 pa gen lajan ki tonbe. Sa se volonte pa tout jèn ki la. Sa e volonte. Sa vle di se nou menm ki met tèt ansanm, pa gen okenn kòb ki tonbe nan men nou. Èske nou te nan lamèri a, èske nou pale avè majistra epi ban nou yon lòd pou nou netwaye la? Non, nou pa nan lamèri. Nou pa pale, fè rapwòch ansanm avèk majistra. Paske nou fè rapwòch ansanm avèk tèt nou menm, jèn ki nan Fremon 1, nou pran inisyativ pou nou okipe zòn nou. Paske Sa vle di, depi maten n ap travay la, pa gen okenn otorite ki vin pase la, ki vin mande nou ak ki entansyon n ap netwaye la. Pa gen okenn otorite ki vin poze nou okenn kesyon la. Sa nou konnen, l ap vrèman difisil pou twouve yon otorite vin mande nou sa k ap pase la, paske nou pa gen galil nan men nou. Se yon pèl ki nan men nou ansanm avèk pikwa, epi n ap fè sa ki nan ide nou an. Ou aprann non? Kòm ou se jèn Lenbe, m kwè ke tout Lenbe konsène w, tout vil la, tout sa k ap pase nan vil la konsène w. Lòtrejou, kòm pwomo, m pase sou plas la, m te fè yon ti videyo, m te poste l, gen anpil moun ki te reyaji. E kijan w santi w lè w wè plas la sal konsa, plas Lenbe a sal konsa, tandiske li gen yon lamèri devan plas la, anfas plas la? M byen si, antanke jèn k ap gade tou Lenbe, kòm tou Lenbe, tout Lenbe anviwònman, m ka di se pou jèn li ye, men l gen jèn k ap viv bò laplas la tou, menm jan nou fè l pou nan Fremon 1, moun yo ka fè l pou laplas la tou. Antanke tou lamèri a san fas a plas la, antanke se leta, yo te ka pran desizyon netwaye plas la. Gen bagay ki pa t sipoze fèt sou plas la, tankou vodou, moun yo ap sal plas la de tanzantan. Lè fini Lenbe, se lè gen fèt Lenbe pwòp menn. Ou konprann? Ya, men si toutfwa ke w ap voye yon mesaj ba majistra, pou majistra pran reskonsablite epi netwaye vil la, kisa w t ap voye di l? Enben, sa m ap di majistra, antanke leta, antanke nèg k ap touche kòb nan men dè malere nan mache a, pran desizyon pa l, netwaye plas la, mete plas la pwòp, pase Lenbe se vizaj tout jèn k ap viv ladan l. Ou aprann non? Epi pran inisyativ, leve dè gran choz nan bouk la, sekirite, se sa ke n ap mande nan bouk la tou, pase menm jan nou pran inisyativ jodi a, nou netwaye Fremon 1 e nan vi kenbe l pwòp, n ap di yon moun tou, pa pwoche la vin jete fatra nan Fremon 1. Nenpòt sa ki rive l, se pou je l. Nou pa vle itilize ni vyolans, pase pèp ayisyen, nou anvi ke moun aji ansanm avèk nou sou diktati, pase nou menm, demokrasi a nou anvi. Ok, mèsi, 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 mèsi. Nou te kontan. Avan, m pa konn si gen lòt jèn k ap pale ankò, pa gen moun k ap pale ankò. Mèsi. Si, paske nou menm, demokrasi a nou anvi pou dèyè. E pa gen pwoblèm. Mache, mache. Mache, de pawòl. W ap pale. Nou, w ap pale. Fini, monchè.